bonswa a chak grenn fanatik mwen yo. Guys, bagay yo vrèman konplike pou Gaël. Gaël te tann poud la pou MK, li wè MK pa pran nan poud la, li menm l al eseye l, gade sa k rive l. Se Bondye k ap kale l. Sa fè 2 fwa moun sa voye menas ban mwen. Atann mwen pral gen rèl aprè. Tout se krèk ti bèt. Sa fè moun nan pa parèt tout kò l. E pa papye pou l vin met la. E pou moun nan parèt tout kò l pou l wè jan m ap fout kole dan sou li la m manje zòrèy li. Wi. Divèsyon. E m p ap dewoute. Sa m ap fè a m ap fè l kanmenm mwen menm. Tenten mesye. Esti! Esti wi! Kèt mesye! Bon pou jan m konnen m gen grenn nan bouda m, pou jan m konnen m gen fòs, hein? Lwa yo gèlè resi fè yon kou rate. Alò pou m tann poud la pou MK MK pa pran ladann? M pral teste l. Non m ap teste l wi. Kèt, sant li fò wi. Ay pye dwat, pye goch. Wè, salopri a pa bon non. Humm. Men, m pa konnen si se paske m gen twòp pouvwa k fè m, kòmsi, k fè m pa santi anyen. Sa ka rive wi. Gen dwa e sa k fè m ka pa pran wi. Sa vle di, yon lòt bagay m ka fè wi. Si l pa pran l nan pye l, m ta veye lè l ap dòmi m fout vide l sou li. Kòm m te wè l ap dòmi anndan m, poukisa m pa al fè yon ti eseye? Pase, kèlkeswa jan l ye a, fò m jwenn bout li. Vin ba l ou. Men papa. Tansyon m pa nòmal la, m gon tansyon k moute m la. Al achte yon konprime nan famasi a mwen. Konprime sa rele Dourex ou Doulex. Ou pa menm konn non konprime a. Papa, si w pa santi w byen se lopital pou w ale pou doktè pran swen w pou yo preskri w medikaman. Pa kay mwen m ap voye nan famasi. E si m al nan famasi yo ban m yon vye bagay epi tou li bagay. Kòman m pa konn sa m gen an? Timoun piti m ye. E pa nou menm k ap fè m fè kòlè nan kay la ki fè tansyon m moute m. M wè jan nou kanpe. Si fyèl mwen vin pou pete la, n ap kite fyèl mwen pete. Nou p ap fè anyen pou mwen, menm premye swen nou p ap ban mwen. M wè nou wi. Papye pou byen wi m pale w. Eske m di w m pa konn sa m genyen? Ou konn tande m ap plenyen tansyon m moute? Pa vin sou. Men! Al nan famasi a. Ki konprime pou m achte? Dourex. Si w pa jwenn Dourex la, pran Meo Melibrina. M pa konprann ou menm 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 nan kay sa. Bon men si w ap fon fen avè m, fon fen avè m ou fini. Ou pa ka vin vin met zòrye sa sou vizaj mwen non. Fè fen avè m non. Papi m al achte. M ap lage kò m ba ou wi. Vin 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 met zòrye sa sou figi m. M ap vini kounya. Toufe m. Fè sa w ap fè avè m nan. Ou anfòm la? Ban m di w non. M fèk voye l nan famasi a pou mwen la. Enhen, m fèk voye l nan famasi a pou mwen la. Gentan mete nou sou lèlye pou nou ka pran l. Nou pa bezwen enkyete nou, nou pa bezwen enkyete nou. Kou l prèske rive, mwen menm m ap deplase tou. Paske pa gen kou rate la menm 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 menm. Enben oke gason m. Ya. Oh. Sa w gen la Gaëlle? Bon ou gen chanm ou, ou kite chanm mwen lè m al gade m wè m pa wè w epi m ap chèche w lè m vini m gade m jwenn ou kouche la devan lari an. Ou ann vin gade paske ou konnen m pa vle pou ou konn jan ayisyen ye talè yon moun ap pase la l fè foto li fè video ou voye bay manman m epi ya panse ke se mwen k ap maltrete w fè moun ya al pran m pou move moun ou konprann epi m te vin la men chanm ou la kabann ou la poukisa se la w chwazi vin kouche. Non, pa enkyete w non, men lè dòmi an pran m m pa menm konnen non. M annik fè yon ti chita la, kabicha al avè m, men m pa menm konn lè dòmi an pran m. Pa bezwen enkyete w, yo pap gentan fè foto m, yo pap gentan fè videyo m. Ou mèt rilaks. Ah, e bon m pa konnen ou pat gen rad ou pat bezwen kòmsi ou pa gen rad sal m te ka lave pou ou? Non, m pa gen, m pa gen, m pa gen rad sal. M pa gen rad sal. Si m ta gen rad sal tou m ap fè w konnen, men m ka lave yo, ou pa bezwen enkyete w. Ou pa grangou tou? Oh, mèsi, men m pa grangou non cheri, mèsi. Sa fè m plezi sista, mèsi men m pa grangou. Men kòmsi m remake chak sa m pwopoze w, pase nou anndan kay lan, bagay m panse w ka bezwen ti èd mwen. Chak sa m pwopoze w, ou toujou ap refize. Sa vle di ou toujou konsidere m kòm move moun, ou toujou pran m pou move lawon? Non, non, pa ditou, okontrè sa fè m plezi paske w pwopoze m èd ou. Men pou kounya, m pa kwè m nan nesesite a, m pa bezwen l. E lè m bezwen l tou, m ap fè w konnen. Sa vrèman fè m plezi. Ok. Ah, enben ok. Enben, m pa rete non, ou konnen m te gen yon bagay pou m al tcheke nan mall lan, m ap tou rive pou m al pou m al tcheke li. Enben ok. M kite w wi. So, piga w dòmi la non, tande, pou yo pa fè videyo. M p ap dòmi. M ap vini. Mesye sa k ap fèt la? Kòman kou sa fè rate mesye? E mande m mande nou kòman kou sa fè rate? Arab avè w m ap pale, kòman kou sa fè rate? Monchè menm mwen m pa ka m pa ka eksplike sa k pase a menn. Paske nou te te gen anpil motivasyon pou nou te fè sa k ap fèt la menn. Epi kaka just voye d'un coup. Ou kwè w te di m ou kwè nan misye menn? E pa ni mwen ni misye k fè sa mal pase menn. Pitit ou an genlè pa senp menn. Enposib monchè. Ebyen m te di nou sa menn, manzè antoure avèk yon seri de fòs menn, men m panse nou te ka fè fòs a fòs pa manzè yo. Sa pale de fòs mesye. Pandansetan mwen menm, m gon nèg avè m ki tou, m gen enpresyon sa sa soufri feblès. Mwen menm tou m pa gen fòs. Ou menm m sispèk ou pa gen fòs tou, vant sèlman. Sa n pral fè a bagay sa la? Kisa n pral fè? Mesye, m ap di nou sa. Manmzèl pral pase nan zòn nan la mesye. M swete pa gen kou rate. M ap reban nou modòd yo ankò mesye. Premyeman, n ap kenbe manmzèl. Lè n fin kenbe manmzèl, n ap tou kòmanse bat li. Epi, n ap vyole l. Yeah, ide a sa. Ok? Tank n ap fè bagay avè l mesye, bat li. Tèt frèt. Bat li, fout li yon seri de kalòt nan je mesye tant n ap fè bagay avè l. Ok? M ta swete nou met bann sou nou pou n byen taye ti kaka a mesye. Men m di w yon bagay. Ou sot di l gen fòs avè l wi. Ou di l gen fòs, èske fòs yo ap dakò? Depi nou metrize l mesye tout bagay fini oh oh. Sa misye di an e sa. Otomatikman n fout l yon sèl kout pwen nan banbou kou l la nou gentan metrize l. Tout fòs vole. Epi menm si nou fin touye l n ap taye l. Epi lè nou fin byen bat li, nou vyole l la, rache l pou mwen mesye. Rache l tikal pa tikal. Mete l nan yon sak pou mwen, m ap vin pran kò a. Alèz, ou fin pale. Ou fin pale. Nou tande sa m di nou? Rache l pa ti mòso mesye. E fò m fout manje vyann ti kaka sa, fò m boukannen vyann li menm. Alèz, m ap ede w manje l. Met tèt frèt. Pa mete vyann nan nan bokit non, rache l pou mwen tikal pa tikal mete l nan sak. M byen grangou la menn. A kilè, a, ou pa di nou. Talè l pral, oh, m gentan jere tout bagay mesye, ta, ou wè pandan m ap pale a la mesye, sa se li k ap parèt la mesye, jwèt nan men nou, m lage tande mesye. Ok, ok. Kaka mesye, kèt menn, se kanibal menn. Oh, sa yon bon papa, wi. Kòm bon papa menn. On bon papa li ye, monchè. Pitit nèg lan menn l ap di tout bagay sa sou li epi w ap di yon bon papa menn. Ki rapò? Mwen menm m pa bezwen konn si e te pitit mwen, e kòb mwen m ap fè, wi. Timoun sa ap vini vre wi menn. Bon, antouka, jan m sèl se patnè m ap byen konyen manzè. Kiyès sa k ap fèt la? Merd! Babe. Baby, ou fè kè m sote wi. Depi talè a la m ap kouri dèyè w wi. Oh, sa k regle la? Ban m di w, ban m di w. Ou konnen m reflechi anpil men. Paske m pa twouve l lojik pou w ap dòmi pou kò w, leve pou kò w nan yon kay san yon sekirite asire. Kidonk, aprè tout refleksyon m fin fè, mwen wè l jije bon pou m al kot paran w pou nou fiyanse. Kiyès sa? Misye ladann tou? Doktè Luxy menn. Sa n ap fè a? N ap tou touye l? Se patnè m, se konnen m byen menn. Mennaj manzè menn. Arab, lè w gen danje, lè w gen de jan bagay sa yo menm, de jan de tenten sa yo, ou pa sipoze ap mete m sou dosye sa yo. Sa misye pèdi la menn? Gad on kaka mesye. Sa n ap fè? Di manzè, manzè, ou wè sa m di w, manzè fout pa senp menn, manzè konplike menn. Apa misye ap manyen cheve l. Bon m di w mennaj li w ap di l ap manyen cheve l menn, men bagay yo ka fè sou moun nan lari an la monchè. Imajine yon fanm m renmen wi menn. Yon fanm m renmen wi menn. Ki disrespect sa menn? Ay toujou, toujou, toujou gon kaka k ap voye menn depi se manzè menn. Depi se manzè. Men, men ap vini, men ap vini. Gad tèt frèt ann relax. E vre baby? Wi. Paske m wè se sèl mwayen k ap pèmèt nou viv ansanm, paske nou pa ka plase. Ok? Oh baby ou fè kè m kontan men ou konn bagay yo deja, èske ou pa santi l on ti jan presipite? Non. Ou si w vle marye avè m? Prensip, paske m reflechi anpil. E sa k fè m pa t kouri pran desizyon avan. Wè kounya m di w sa. So, se aprè anpil tan, m gade, m wè ke se sa w merite. Ok? Kidonk. Pa gon bagay m t ap renmen plis nan mond sa ke vin madanm ou. Wè, mwen menm tou, m te jije bon pa gen de twa fanm ki te ka vin fanm mwen, se ou. Ok? Yes, sir. Pou rezon sa, m vle akonpanye w pou m al kot papa w. W ap tou al lakay jodi a? Wi. Oh, enben ok baby, ann ale. Ok doudou, pa gen pwoblèm. Wi baby. Se pa ou menm menm m t ap elimine misye. Non monchè ou pa ka fè nèg la oh yap gentan konnen e mwen monchè fòm gentan nan bif a misye deja menn. Relax ou menn, ann poze tèt frèt. Kounya la baby ou pa pè? Non ou di sa. E pa gen chwa non babe. Bebe m gon bagay pou m di w tande. M gon bagay trè enpòtan pou m di w. Ok, pa gen pwoblèm. M pa konprann mwen. Apa depi m sot nan mall lan, kòmsi m pa santi pye m ap plede grate, m santi pye m lou. Sa vle di ti mache sa m ta fè al nan mall lan la pou pye m ta gentan. Pye m ap plede grate m, pye m ap pike m, m santi pye m lou. Monchè, gen lè fatige m fatige, ban m fè yon ti kouche. Lè m leve, m a santi m yon lòt jan. Kèt. Pye ap manje m. Pye a pa senp. M pa fè sik. Kisa m te manje maten an? Nan sa m te manje maten an pa gen rapò, l pa ka fè m sa. Oh, pye m cho. Tankou m santi yon dife nan pye m. la m te pile a. Epi m panse poud la pa t bon wi. Kote bagay mwen yo? Yon ti moman m ka jere sa wi. Kote bagay mwen yo ye la? Oh. M ka jere ti sa. Kote bagay mwen yo m te mete la? Pa sonje m te sou kabann nan m sonje m te kite yo. Oh, kwè sou kabann nan te. Shit! Talè pou di MK k ta rantre. MK! MK! Sa w gen Gaëlle ou rete la MK MK sa m gen? E monchè m gen yon bagay m bezwen la, m te kite yon pati bagay sou kabann nan. M ap chèche yo la m pa wè yo. Ki rapò sa gen avè m Gaëlle? Ou met bagay sou kabann ou epi se mwen w ap rele w ap mande. Yè mwen bezwen yo paske m gen yon bagay m gèlè pile la ki pa bon mwen m bezwen balèn mwen m ka rele lwa yo m bezwen Florida m pou m ka fè yon ti. Oh e rad ou te met la avèk mwen Florida, balèn bagay sa yo? Kote yo? Ou mèt al pran yo pou mwen. Ou mande m bon moun nan wi. Non, si m byen konprann sa avèk bagay sa yo Gaëlle, wè. O non de Jezi, m ap manyen bagay sa yo, m p ap gen anyen. Wè. Bagay pou l fè maji. Florida. Wè kay sa, m pa si, wè mwen menm, m pa tolere dyab ladan l mwen menm. M ap boule tout sa m wè la yo nèt o non de Jezi, m ap fout boule tout. Lè l vini pou l chache pou l ba w youn. M ap boule tout. Chyet! M boule tout paske mwen m pa demere avèk bagay satan nan kay mwen. Satan pa rantre nan kay mwen. Non m pa touye w bon vivan w ap pale avè m w ap di m touye w. MK m gon pwoblèm nan pye la se bagay sa yo m bezwen pou m rele lwa pou yo ka geri yo wi. Priye Bondye l ap ede w. Men Ki lòbèy misye ap vin rakonte? Ki tenten sa w ap vin rakonte m la? M fèmen pòt mwen o azado, ou fout antre nan chanm mwen ou vin pran bagay mwen ou mete l deyò. Gade pa fè m dedouble sou w la, fè m jwenn bagay mwen yo kounya wi. W ap vin bat mwen Gaëlle sou nan kay mwen an? Sa sa twò piti pou m fè? Si w te vle pou moun pa t antre nan chanm ou pou yo ou t ap ret nan kay ou gen kay ou. Sa w pè di la? Mwen di w sa, si w bezwen fè de twa jou la mwen menm, bagay lwa w, bagay djab ou yo mwen m pa demere avè w m fout boule yo mwen menm, m fini. Si w bezwen m priye pou ou Gaëlle m ap priye pou ou. Nan m mèd pou ou tou avèk tout radòt lapriyè w la. M fout bezwen bagay mwen yo pou Gade wè, MK, m ba w 24 èdtan pou w pote tout bagay mwen yo vin mete la ban mwen. Epi fout ou deyò nan chanm mwen an ban mwen. Ou t ap ri m. Yo di w yon bagay, m boule yon bagay, m w ap plenyen. Gade tenten. Chyet! Men pye a kòmanse ap fè m mal wi. Kyèt! Woy! Ouch! Ouch! Kyèt! Sa k tiye m nan l ap grate m met sou li wi. Chyet! M genlè pran. Yo, Arab, ou te sipoze m ou te sipoze m kite m aji bro. Kijan m pral kite w aji an pandan se tan nèg lan e patnè m li ye a, yon nèg ki konnen m trè byen an menn. Ki mennen bouda m? E mennaj tifi an li ye wi menn. Oh oh. Ou genlè pa tande. Baz, son kou ke n al fè, mwen menm m pa ka pèdi tan konsa bro. Chè, sa k pase nan tèt mwen la sè ke m gen yon ide. M pral bay Joly, misye ap jere afè l pou kont li baz. Tout bagay ap pase clean. Dayè w konnen yon jeni m ye, depi m annik rele jeni m yo, tout bagay posib, tout bagay ka fèt. Ou konprann? E mwen k Arab la. M pral montre misye se mwen k Arab la. M ap fè l fè afè l pou kò l. Enben, e sa pou te di menn? Kite nèg la fè afè l pou kò l menn. M pral montre misye e mwen k jeni an baz. Misye ap fè afè l pou kont li baz. Men bon bagay men m te sipoze, m te sipoze elimine men. Gon lòt bagay m wè n te ka fè papa. Nou te ka tann kòmsi misye pa, m sispèk e zòn nan ki pwoblèm nan menm. So nou te ka fè l aswè menn, nou te ka fè l aswè an menn. Kiyès? Kiyès sa? Avèk kiyès? Nou te ka fè misyon aswè an menn. Avèk T10? Pase m anvi kraze manzè menn. E vòlè m ye menn. Depi w tande bagay nan nwit menn, e bagay vòlè menn. Bagay zenglendo wi frè. E vòlè m ye min? Ebyen yon sèl opsyon ki gen la, e sa m di w la. Se fè Joly jere l pou kont li. Sa vle di ou mèt tèt frèt, ou mèt bay vag sou misyon an. Misyon abandone, ou mèt poze. Konprann? Sèlman mwen menm, sa w fè a ou pa t sipoze fè l menm. Ou pa real my nigga menm. Ou pa real tòg. Kisa m te fè ankò la? Oh oh. M jwenn nèg lan menm. Ki mele moun la menm nan misyon men. Pandansetan, m nan baz a nèg lan, n ap bwè kleren, n ap fimen, n ap trip ansanm. Epi w ap di m, sa m sa m vin la ap di sa. E tout nèg nan baz nan nèt deja konnen m gen pwoblèm a misye man. You crazy man. Yo, m pap pèdi tan sa non men. Tan m nan pap pati anven non men. Tonnè boule m w ap peye m wi bro. M ap peye w. M te gen kondisyon peye avè w. Oh! Mwen menm ki konn gaspiye tan konsa? Èske m te gen kondisyon peye avè w? Ki rapò? M te gon misyon pou m pran moun, m tiye l, m rache l men, m koupe moun nan, m taye moun nan men. Ou te gen kondisyon pou te plimen manzè baz. M pa t gen kondisyon pou m te peye w men. E tan m pèdi an? W ap peye m bro. Oh bon mwen m pa touche m pral peye w. Yo, w ap peye m wi men. Sa fè m rayi an afè avè w wi men. Ou gentan pa bezwen m sou misyon, ou gentan pa bezwen m bro. Sa fè m rayi an afè avè w patnè, ti grangou ou ye. Ou gentan pa bezwen m frè. Ay ti grangou sa m rayi avè w patnè. Men. Sa sa ye? Sa sa ye? Lajan? Kisa t lajan an? Men pa pran l, dòmi kote l. Merd. Dolo ta manyen? Arab. Dolo anvi manyen papou? Arab. Ok. Pa gen pwoblèm non. Mèt tèt frèt. Mèt tèt frèt li ye. Sa w te vle ankò? Wè Joly? A nou de cheri. Pa, m sot achte konprime a, m pa jwenn li non. Kòman w fè pa jwenn li an? M pa jwenn konprime a, m al nan famasi an, m mande konprime ou te di m pou m achte a, yo di m konsa yo p ap vann li san preskripsyon. Akoz de nouvèl, nouvo prezidan sa ki monte a la, yo pa dakò moun achte konprime. Ou konnen, ou konn dominiken rasis. E poutèt sa yo di yo p ap ban mwen san preskripsyon. Se konsa prezidan sa son moun wi kounya la moun pa konn sa pou moun fè nan repiblik menn ou al lopital la ou tande yo rele imigrasyon la pou yo fè depòtem mwen menm m pa konn sa poum fè mwen menm wi m pa konn sa poum fè nan peyi sa m pa mande mal pou li Wi. Sa la yon maklouklou. Ann kite kantik, ann pran priyè. E pa misye m te di w m pa vle pou ou a? Sa l vin fè la? Sa l vin peze mouda l la nan salon lakay mwen an? Bon, pè a, pou tout respè m gen pou ou, e malgre sa ki te pase nan baz la dènyeman, kote ou te vin panike m pou relasyon mwen avèk Esthie. But. Se yon bebe? Bon, pa met yon daypè nan mouda l. E m panse e li ap mye sa m ap fè a. Jounen jodi a, m vle prezante tèt mwen ba ou pou ke mwen menm avèk Esthie nou fiyanse e rive menm marye. Paske lojikman, m pa vle viv lwen madanm mwen ankò, m vle madanm mwen nan kay avè m. E sesi, Bondye pa vle moun plase. Se pou rezon sa ki fè jodi a m vin la pou m fè demand epi pou m pran madanm mwen epi tou pou m al viv menm kote avè l. Oh, se byen sa, se byen sa. Se quelque chose. Wi papi. Uhmm. Fèmen dan w menm. Ap vin di m wi papi a. Se mwen k ap mande w maryaj la. Vin di m wi papi. De ki papi w ap pale? Ase nou menm de nos jours nou rele nonm nou papi, nou rele papa nou papi ankò. De ki papi w ap pale? Wi papi, wi papi. Oh oh. Chèf, m ap di w sa. Tout sa w di la m tande yo. M pa gen pwoblèm a maryaj ou a. Men Esthie se a 30 an l ap marye. 30 an? Ou poko gen laj pou marye. Cheri! Fè m touse menm. Cheri! Bebe! Nan chanm nan m ye la m tande pale anpil. Sa k pase? Apa misye k vin la, misye vin la menn, m tande misye, misye vin marye. Vin chita la cheri, vin chita la. Kot sa soti la? Apa m tande misye. Apa n pran nan zonbi, apa l ret tèt anba. M tande misye vin marye, sa sa vle di? Kòman marye? Ki laj Esti pou Esti gentan nan maryaj la? Esti se a 30 an l ap sot devan pòt mwen wi. Kòman pou Esti vin marye a? Kot Esti jwenn avèk bagay sa menm? M kwè Esti e legliz li ye. Ebyen manmi e paske nou pa vle viv nan peche ki fè n deside marye. Depi kilè w te renmen an? Legliz la w jwenn sa? W annik vin prezante, ou te gentan sou marye, èske m te konn, debare m Jojo, èske m te konnen w gen mennaj? Ou fout di. Jan w wè l la la a, menm fouk kilòt li l pa ka lave non, eskize m wi si m di w sa e pa bagay pou m ta di w. Ou mèt poze, ou mèt poze. Menm yon chodyè l pa ka foubi non. Ou mèt poze cheri. Kounye a lè w marye avèk sa, menm yon ze l pa ka bouyi. Li tèlman di aba satan, men satan lage yon pitit li nan men l. Oh oh! Sa sa! Bon, cheri, m panse mwen m fè sa ki esansyèl la deja. Kisa ki esansyèl ou fè? Kot machin li? Machin li kanpe anba a? Ok. Baz la gwo wi, baz la pa gen, men menm konn wè lè baz la reyini mwen menm. Se pòy sigarèt. Genlè menm sou yon bekàn li pa vin la non. Pòy sigarèt, pil boutèy Blue Gal, se sa k toujou pake devan pye l. Kot esansyèl la? Bay pou mesye a ou fè esansyèl. Boutèy Blue Gal, pòch sigarèt, se sa k pake devan pye w. M pa konn wè machin pake mwen menm. Pè a, m panse, m panse ou ta. Wo, pa rele m pè a! E ou k pè a? Jan m wè w la, e ou k pè a? Jenn gason m ye monchè, m gen bann m ap voye zouti. O o, ap vin rele m pè a. Mwen paske m wè nou sanble. Ou sanble a mari m. Ya, otomatikman m vin la, m panse se pa konsa w t ap pran sa. Baz devan pitit fi m ou mèt te djed ou mèt te rasta m pa nan kaka. Devan pitit fi m mwen menm m pa nan tout radòt sa yo. Si se pou sa nou pa sanble m pa fout rasta parèy ou mèt la. Kòmanse pran pòt la, kòmanse pran pòt la. Oh oh m pa rasta parèy ou. Sa bebe a ou menm, defo papa w ap di bebe, sa bebe a. Rele moun nan non yo. Sa fri mwen avan el al fri la, li kwit li a tout jèm wi. Ou te la vin di konsa, li benyen nèg. Ou konnen m renmen w anpil. Ou pa renmen l. Ou gen machin, ou gen kay. E kidonk, m panse ou gon sèl bagay pou fè. Pou chwazi ant mwen menm oubyen fanmi w. Oh! Oh! Misye merite mouri. Sèl sa m ap di. On sèl pitit fi m nan, biblo m nan. Mè wi, fò ta vire vre ou pa di nou eskiz wi, ti kochon. Ti chyen, ti chyen sanrat. Kounya la e skandal sa m vin mennen yon moun vin prezante vin mande m menm. Sa son Doberman wi. An fout on souflèt, ou fout gen laj pou renmen, ou nan yon ti travay, kounya la ou pral renmen, al marye. Ebyen nou te mèt di sa nou vle, sa n pa vle a li nap wè. Manti Esti! Manti! Chwazi fanmi li. Manti, gad figi l, gad zo bouda l. Kot egzanp, kot egzanp ou bay la? Ou vin la yon gran rasta, kot egzanp lan? E pou legliz? Kot egzanp lan? Kounya ou konn sa k di a? Mesi mennen yon moun fou nan kay la. Kounya lè n tande MK pran yon moun fou. Lè n tande Gaël pran yon moun fou. E pa anyen non l ka gen foli renmen avèk lòt nasyon l wè nèg la l panse kèk jamayiken. Li panse e Jezi. Humm. Ooh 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 ooh. Gaël. Wi. Gaël wi. Wi. Kisa w genyen menm ojis? Wi. Èske w vle m mennen w lopital? Maladi m genyen. E pa maladi doktè li ye MK. Wi. Kòman e pa maladi doktè a? Bon w ap soufri, ou rete la w ap soufri. Si m ka mennen w lopital, se pou w di m, m ap just soti m al mennen w lopital menn. Non, pwoblèm m genyen an. Se deyò. Se pye m pou m met deyò pou m al rezoud li. Kòm m konnen w pa kwè nan bagay sa yo, e nan Jezi w kwè, tcheke louko mwen. Di louko vin kote m. M ap mouri. Woy. Rele louko pou ou? Voye louko mwen. Ok, pa gen pwoblèm, so mwen pral rele l, m ap fè l vin kote w kounya, dakò? Woy. Woy. Woy, m ap mouri. Woy. O Bondye. O Jezi. Men m ap soufri, Jezi, pa kite m mouri non. O Jezi, tanpri, fè louko vin ede m non Jezi. Pa kite m mouri, m ap soufri mal. Li ap manje m. Woy. Humm. Se kiyès? Kiyès k ap plede frape pòt mwen maten, midi, swa m pa konn si m vann vyann santi isi sa? Bonswa madam. Bonswa. Jeje pa la silvouplè? Oh. Jeje k mennen w la? Sa, kòman l ye la? Mwen sou vizaj mwen deja, pa vre? Enben, se timoun ki jete fatra mwen isi a, foubi chodyè pou mwen. Menm pitit mwen m pa abitye a figi yo, alevwa pou ou wi. Oh oh! Ak nan kou l la, sa sa? Ay nouvo look tòg, ou G la, ale wè l pa G vre non. Oh oh! Antre! Tankou ti chen k sot kominye kò l. Antre! Oh oh! W ap gade m anba je, ou anvi manke m dega sou tèt kay mwen? Non madam, m pa pati ko. Chichi, li pa nan kay non? Non, Chichi pa la non. Oh! M pa gen tè isi a non. Kote w pral a flè sa? Bon, m panse sa se, byen ke li pa gran, men sa senbolize lanmou m gen pou Chichi. Meni, lè w di jenn fanm fè respè yo, yo ka jwenn yon moun serye, yo pa janm fè respè. Ou wè Chichi sa? Ou wè se pitit mwen li ye, m bouke ansanm avè l. Chichi sa, bon, li leve maten an la, l abiye byen fre, genlè se kay mennaj li ale. Chichi se yon gwo tou. Chichi poko vini lakay mwen depi maten non. Y ap fè bab ou ap pase moun. Chichi chaje nèg sou katye a. Chichi menm fout kilòt li pa ka lave. Chichi pa konn pase yon bale. Chichi avanyè la Chichi kwit yon poul la li kite tete yo. Chichi pa konn anyen. Dayè si ou menm pap ka fè anyen pou Chichi se tout ponyèt ou pou ta foure anndan l. Paske Chichi bon tou. Semèn pase nan zòn nan la, nan kwen an la. 5 jèn gason pase sou li, m tande 1000 pèsòn te bezwen. Madam, si se pitit ou a vre? Wi, m pa ka fè manti sou li. Hum. Men m just pa wè rezon pou ta ap vin di m tout bagay sa yo la de li tou. Ok, m byen kontan sa. Apa depi maten l leve la, l byen santi bon, li di m manman m al ka mennaj mwen. Ankò yon fwa m redi w sa, Chichi pa vini lakay mwen. Li pa gen sèl ou jenòm. Chichi gen bon gon mesye k rete ki gen ki rete la ki marye a madanm li gen 3 pitit e ti mennaj Chichi wi. Se toutan lap vin frape pòt mwen la vin di l bay Chichi kòb li pou l sot a Chichi Chichi mawon l wi. Semèn pase m tande yo fè kadejak sou li wi. Bon a avan yè la m tande lap plenn lè m di Chichi sa w gen manman vant mwen kap fè m mal. M di oh vant ou lè m kouri mwen m antanke manman m al bouyi te Kounye a bouyi te bouyi te m tande lap plenn li pran pòt douch la lòk, lèm gade m wèl chita sou rad la m wè yon boul sanl rann. Li jete yon timoun 3 mwa. Chichi sa son mizè map pase avèl wi pitit. Si w wè cheve cheve m fin blanch se chichi wi. Se pa lòt non. Humm bon pito e ti sè legliz la w te pran. Oh oh. Pitit, ou pot flè. Bon ale wèl tou grangou wi gad ti vant li. Kounya l ta manje ti kòb l achte flè a kounya l pot flè pou chichi. Oh oh! Hee! Ou nan erè wi pitit. Gade ti figi, li inosan vre wi. Kounya kòman w te fè al foure kò anba chichi pitit? Kounya w arive achte flè e yo di tòg pa bay flè souvan. Depi wè w bay flè konnen w damou. Chichi mechan. Mph Chichi pran tèt ou l fè w damou l. Kounya mesye sa gen 3 pitit a madanm ni an toutan ap vin frape pòt mwen. M di w avè Chichi jete yon pitit 3 mwa m pa konn pou kiyès. Bon e nan tizann li ye m pa kwè bouboun li fin bon paske e nan tizann li ye pitit l ap pran ti beny pou l wè si l aranje. Men malgre sa m pa kwè Chichi ap ranje. Se dakò madam mèsi. Ebyen kouraj, kòdoleyans pitit mwen. Lavi pa fini. M byen kontan w te vin la tout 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 kòman kòman koulè sa rele? Tou de nwa. Ou te vin pran sezisman. Ou mèt pran l wi e wa bouyi l, wa bwè dlo a paske gen de sezisman w fè. Gen de sezisman w fè menm flè bon pou sezisman wi pitit. Ale non ale! Gaël. Loukou. E m ka di m kon sa w bezwen m la, m gon aktivite m ap jere la, m oblije kouri sou tèt pou m vin la pou m konn sa w genyen. M pa bon. Sa k pase? M santi m ap mouri Loukou. W ap mouri? Wi. Kòman w ap mouri? Sa k pase? What's going on? What's happen? M pral eksplike w tout bagay nèt. M ap ba w verite. Pale avè m, pale avè m. S on poud mwen t al tann. M t al tann on poud pou MK. Kounye a la. Pou kiyès w al tann poud la, Gaël? On poud m t al tann pou MK. Kounye a la, lè m tann poud la pou li, m wè l pa pran ladan l. Kounye a m al pran poud la mwen menm. M mete l atè a. Kounye a m al pile l. Lè m al teste poud la pou m wè si l bon, m wè l pa t ban m anyen. Kounye a, m vire m ale m sòti. M te gen pou m al nan mòl la, m al nan mòl la. Kounye a depi lè m sot nan mòl la, m antre la, m santi, gade, depi lè a m pa bon. M santi m ap mouri. Tanpri Louko, ede m non. Sa w vle m fè pou ou la? Sove m. Ou konnen m te gen bagay mwen yo la. E MK ale l pran yo. Li boule yo vin fè m pa ka fè anyen pou tèt mwen. Tanpri degaje w met pye w deyò pou w ka ban m lavi. Tanpri, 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 tanpri Louko. Kounye a Gaëlle ou pa wont, ou pa wont la, kounye a nèg la pran w la, l mete w la, dayè m te di misye pinga l kite, pa demere menm kote avè w paske w pa bon moun. Kounye a la, sa m te di l, m te di misye, plan an t ap mache, a kounye w al tann poud boule. M te di misye se anba vant ou pou l antre menm wi. M di antre anba vant li. Paske li gentan konnen fò, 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 fò fon kaka kanmenm. Kounye a la ou pa wont, ti nèg la wè, si l pa t kwè nan Bondye, lè pou sa w manje l deja wi. Kounye a la ou al fout tann poud pou li, malgre l bon kay, ou pa ret nan kay la, ou mache kote l ye pou rann li lavi enposib, kounye a w tann poud pou li, Poud pase si, wal moute sou poud, kounye w pran nan kout poud, kounye w vle m al met pye m deyò. Ou ta pran m Gaëlle. Wè bagay sa fò m al di MK la. Pa kite MK konnen tanpri Louko. Pa kite MK konnen. Bon w mechan, yon ipokrit ou ye, yon je chèch ou ye. W ap fout mouri, se pou se pou fout mouri. Wè sa m wè je chèch ou wè m ap kriye la la. Ki mele m w ap kriye? Ki mele m w ap fout kriye Gaëlle? Bon se mwen la, se la pou rete pou mouri. Pa fè sa Louko tanpri. Gad kote m met tèt mwen. M ap soufri Jezi ede m non. Jezi sove m. Gason m, men li. Sa w te mande m nan, jan w te mande m li an. Bon bagay. Ou pa gen anpil bagay ou pral fè. Just aji, pa poze kesyon, san pale. Afè w nan men w. W ap wè si tout bagay p ap tonbe jan yo dwe tonbe an. Bon bagay gason m. Pa gen danje. M ap wè aswè a si m p ap bon sou.